Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Ou ka santi kòman m kontan. Ou konn sa k fè sa? Paske m pral pataje yon bagay serye ansanm avèk nou la. Ok? Nan moman sa a la, nou konnen chalè a fin anraje li menm. Ok? Pifò kote nan mond lan la, chalè a fin anraje. Espesyalman kote m ap viv nan Texas la, wou, bagay yo pa bon menm. 100 degre, 100 konbyen chak jou. Ok, sa mande pou pran ti beny ou pli souvan. Ok, ebyen jodi a mwen pral pataje yon resèt ansanm avè w ki se kisa mwen itilize sou po kò m. Se pa nan moman chalè a non, mwen se yon bagay mwen itilize tout tan. Li fè po w bèl e dou. Timoun ka itilize l, granmoun ka itilize l, tankou fi, gason ka itilize l san pwoblèm. Sof si w ta gen pwoblèm oubyen tankou ou ta fè alèji ansanm avèk engredyen m ap itilize pou m fè l la. Men apre sa depi w pa fè alèji, ou kapab sèvi avè l. Ok, ann swiv resèt la ansanm. Men kisa w ap gen bezwen pou kapab prepare resèt sa pou fè po bèl. Lè w ap gade la, w ap wè m genyen 3 bèl kawòt. Kawòt sa yo, se kawòt òganik mwen itilize pou resèt la. Apre sa, sitwon jòn. Nou konnen sitwon jòn bon pou po, li eklèsi po epi tou li bon pou vitamin C. Apre sa, w ap itilize siwo myèl. Ok, siwo myèl se youn nan bagay ki fè po fen e bèl. M ap bezwen lwil gliserin. Ok, gliserin m renmen l anpil. Si tout fwa ou pa renmen l, ou pa bezwen itilize l. W ap bezwen yon kiyè lwil oliv ki se òganik, lwil oliv la. Ok, pou kapab fè resèt la. Apre sa, savon m ap itilize a ki se baz savon an, se yon savon li di tout moun ka itilize l. Tout kalite moun ka itilize l. Ou ka fè chanpou avè l, mwen menm mwen fè chanpou avè l pou cheve m, trè byento m gen pou m montre w kòman mwen fè l. Apre sa, sa se prezèvativ mwen itilize pou m kapab konsève l pou l fè m plis tan. M ap mete non ki prezèvativ. W ap gade la, w ap wè kawòt mwen fin rache. Ok, kounye a la nou pral blende tout bagay ansanm. Men pou blende l, ou p ap itilize dlo frèt. W ap pran yon ti dlo, w ap mete nan yon veso, w ap mete sou dife, jan w konnen an. Epi ou yon ti jan fè l tyèd, ok? Pa fè l a dlo frèt. Fòk ou blende kawòt la avèk dlo cho. W ap gade la, w ap wè dlo m ap leve lafimen. Sa vle di se dlo cho mwen itilize pou m blende kawòt la. Se konsa pou fè pa w la tou lè w ap fè l. Ok? Aprè m fin byen blende l, fò w pran yon ti tan pou kapab byen blende l byen fen, pou ka jwenn tout benefis ki nan kawòt la. Aprè m fin byen blende l, kounye a la mwen pral koule l. Men pou koule l, w ap bezwen yon ti til fen, ok, pou kras pa pase ladan l. Mwen menm mwen itilize yon ti til, jan m di w la, se konsa w ap bezwen youn pou kapab koule l pou l pa pase avèk ma ladan l. Ok. Kounye a la, m ap ajoute sitwon m ladan l. Lè m fin ajoute sitwon an, m ap mete yon kiyè nan chak bagay mwen te prezante w deja yo. Pou lwil oliv la, m konnen gen moun ki ka poze m kesyon si yo pa gen lwil oliv, èske yo ka ranplase l pa yon lòt lwil? Wi, ou ka ranplase l pa yon lòt lwil, men ki lwil ou ka ranplase l? Ou ka ranplase l pa lwil kokoye. Ok? Aprè m fin mete tout bagay, kounye a la mwen pral mikse l. Sa w ap gade nan men m nan, sa se yon ti miksè piti. Men ou kapab itilize kenenpòt miksè ou genyen, si toutfwa ou pa ta genyen menm sa mwen genyen la. Aprè n fin mikse tout bagay ansanm, kounye a la nou pral mete prezèvatif nan savon likid nou an pou l kapab fè nou plis tan. Si toutfwa, jan m di w la, w ap fè pwodui ki fèt a baz dlo, w ap bezwen prezèvatif, ok? W ap gade lè m mete bòl la sou li san m poko mete prezèvatif la, ou wè konbyen li mezire. So, w ap peze bouton yon dezyèm fwa pou mete l sou 0. Ok, kounye a la w ap wè mwen itilize prèske demi liv, ok? Yes, savon likid nou an fin fèt, li prè kounye a la pou kapab sèvi avè l. M ap mande w lè w fin gade videyo sa, pa bliye abòne, pataje. Se te zanmi w Vanessa. N ap wè ankò nan lòt ti videyo. Bye!